fè bò isi a, frè? Pa fè, pa fè koupe. Yo, ou pa konn ki moun ki kòmande w zam bò isi a? Non paske m wè zam rake klap klap klap. Poukisa nou rake zam sa yo la mesye? Talè, wè lè w mèt desann ti misye. Paske m wè misye twò piti pou l te wè bagay sa yo devan. Yo. Fè m sal kò m wi menn. Sa k gen la papa? Oh. Ben. Oh, ki pa. Mèt poze, mèt poze. Yo, ki pase, ki pase mesye dam? Ap se pa misye. Yo! Ou antre nan baz la, ou prete kòb la, ou pa janm pot kòb la vini pa vre? E pa poutèt n ap chache w baz. Wè jodi a la. Nou resi twouve w baz. E nan mouda w nou ta prale. Yo banm. E m pwomèt ou, m jwenn ou. Kòb la ap vin chèche nan men w la frè m. Yo, m pral esplike w baz. M ta prete w, m ta prete w kòb nan fucking bòs ou a menn. Kòman fucking bòs la? E wè yon kalòt. Pou ka janm di bagay sa nan bouch ou ankò. Fucking boss. Kòman fucking boss la? Kòman fucking boss la la? Depi avè nou pa janm jwenn ou, nou resi trouve w n ap pale avè w. Yo, Lady banm di w. M al prete kòb nan bòs misye a men. Misye. Yo, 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 yo. Madanm mwen fè la men. Silans, fòk nou pale men. Fòk nou pale la, fòk nou pale men. Fòk nou pale men. Misye kòmanse nève m wi men. Fòk nou, fòk nou pale men. Fòk nou pale. Mwen pote kòb nan fucking bòs ou a men. Konnya la men kòb la pandan m pral lakay kòb la pèdi men, m ap vin banm presyon men. Di bòs ou a si bezwen kòb la chache chache vin mwen mesye. Bon nou resi twouve w pou vini pou ban nou kòb la. Yo konn sa k pase. Ki fucking kòb m pral bay la menm? Ki pase w le di? M pa dwe w kòb non apa. Di bòs ou a vin chèche m. Bon pase non le di. Yo! Yo, yo, yo. Kalme misye. Anmwe! Yo, le di misye. Anmwe! Yo, yo, yo! Yo, e nèg sa k te kouz mwen anba la avan ya wi. Oh. Ou konn nèg sa yo? Konnen yo trè trè byen monchè, m gen zye sou nèg yo. E mwen te konn bòs la wi tande. Ki kaka? Oh! Misye tiye sè bòs mwen an monchè. E de sa m tande bòs la ap pale talè a la menn? E sa m tande bòs la ap pale a wi. Wè sa fè m pa wè sa m pa fout la, bòs la pa gen dwa pou touche moun tande. Yo, se pa ki fanm sa misye la wi menn. Bòs la pa ka vin fè moun fè sa. Oh, ki kaka Lady sa ap pale la menn? Prete, prete m zam nan. Papa misye. Ah, sa nou gen gen. Tande. Yo, ann di yon ti bagay non. Al di bòs ou a menn, nou fè mò nan baz li a non. Nou gen mesaj pou nou tande. Li te nan lari a, li di misye li bezwen travay bòs la. So, li bezwen nèg, li vin anpeche nan baz la la bòs la. Men baz la. Men sa m ap di w baz la. Sa w fè byen isi a, ou ka fè l? M pa konn jan de travay li ye. Travay m gen bò isi a ti papa. Kenbe zam ye. O, bagay sa m ka fè, bagay sa m ap chèche nan lari a. M pa ta vle pou ta trayi m non. Jamè. Si w trayi m, m ap tiye w. Jamè. Bò isi a nou pa gang. Bò isi a m ap di w byen. Paske bò isi a, ou gade bandi ki pran lari a nèt. Ki pran tout zòn yo bò isi a. Fè malere abi, sezi kay moun, ann tiye moun bò isi a. Men m pa vle bagay sa yo. M vle detwi nèg sa yo. Bagay sa gen defini. Wè, depi w pa depoze zam, m ap tiye w grenn pa grenn. Èske ou ka kanpe nan baz mwen? Alèz bòs la. Ou konn fè konfyans ase non. Ye men, m ap pran dèyè. M ap touche. Ok? Men zam nan. Yo, ou sonje m t ap di w konsa ke yo te fouzan demwazèl la, menm nèg nwa yo? Pou menm rezon sa k fè m la, Nèg sa yo la m sot rankontre ansanm avè yo, yo di yo tiye sè Don Kòve a. Ke? Shit! Yo tiye sè Don Kòve. Bon, sa m sa fè? W ap ban m misyon, w ap ban m misyon pou m kraze nèg yo? Misyon an cho nan men nou, bòs. Damn! M ta fann tèt nèg yo, paske m ap ban m misyon pou sa, wi, patnè. Shit! Bòs la, sa n ap fè? Tout bagay yo cho. Bòs la, sa k pase la, bòs la? Shit! Sè pa m nan, se grenn sèlman m genyen wi. Yeah, m te Zè pral pete la wi. M te dwa menm. M t ap fann tèt nèg yo, men. Non, nou te dwe vide yo atè, men. Ou pa t ban m misyon pou sa, bòs la. Ou pa t di nou sa. Mwen m te dwe fann tèt mwen lè, baz. Jwèt la gate. Jwèt la gate. Gen pwoblèm, Voilà. Pwoblèm. Men nou travay. Yeah. O nivo dè kou a. Yeah, pa gen cho, bòs la. Met gason sou nou. Wè, kè sa nou jwenn bal tèt. Yeah, pa gen cho. Ok? M te di w sa deja, m te di w sa deja, bòs la. Fann tèt, mwen, men. Fann tèt. Wè, m pou lari a, m pou lari a nèt. Yeah. Voilà, nou pou lari a. JPP gen pase pase, bal tèt. Moun nou jwenn pa gen piti. Pa gen cho, bòs la. N ale. Hey, Lady. Ou wè dam sa laba la? Ou wè Joben. Ou wè l. Ou konn sa w pral fè pou mwen la? Avanse vin. Ou konn sa w pral fè la? Ou pral parèt sou li. Ou pral apresye l. Ou konnen w ap ka fè sa. Epi w ap mande l si l pa konn madam Rosie. Ok? Selon repons li ba w, si l di li konnen l, vin kote m. Fè sa avè m. Sa w panse de opinyon m bay la? Bonswa bèl ti manmi. Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen pa pi mal non, e ou menm? Mwen anfòm. Levanjil, madam Rosie, ou pa konn kote l rete nan ti katye zòn sa la menm? Rosie, Rosie, yon levanjil? Wi. Bon, w ap desann la tou dwat. Wi. W ap ale nan premye apatman sa, yon pòt mawon, w ap frape. Ok. Mèsi wi. Dakò. Mèsi anpil. Manmi, si m ta di w sa k sot rive m, si rive m deyò a la. Sa w konnen, pandan w wè m di w dèyè bay lan anlè a. Lè m rive anlè a, bò gwo kòl madò epi, bò kòl madò a, bò pawòl la. Epi lè m rive, m wè 3 moun k ap vini. Ou konnen mwen moun sa yo, e pa moun m te wè nan, lè m t ale nan baz la m te wè. Epi, lè m gade m wè 3 moun k ap vini. Tout bagay mare, mwen m ap di kyèt. Kisa k mare a? Moun yo mare je yo, m tonbe sou yo dirèk. Se bandi moun sa yo ye. Sa w konnen? Mwen. E mesye m ta prete kòb nan yo nan baz la wi. Men pitit ou pat janm di m se nan baz ou ta prete kòb non. Ay mwen m te di w m ta prete w kòb, yo pat mwen m pa wè kèk moun m pa konn se baz yo te ye paske yo te rale zak sou mwen. Kisa k zak la cheri? Mwen di w se zam. Zam, wi zam. Yo te rale zam sou mwen, m pa konnen kounye a yo vin yo rale zam sou mwen ak de kou yo pa ban m anlè a. Yo ba w kou? Wi. Yo nan ban m yon sèl kalòt wè la, tout mesye m te nan machwè a. Bon mezanmi gade koze pitit, gade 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 mak fi gade mak dwèt mesye yo nan figi pitit la. Ak de kou yo pa ban m non. Men alafen kisa w fè? Alafen lè m wè y ap touye m, m konnen yon sèl mwen, yo 3, men m pa t gen anyen sou mwen. M kouri, sa m ka fè? E yo di m konsa y ap tcheke kòb la, fò m ba yo kòb la nan jou la, m pa gen goud. Bon mezanmi kisa nou pral fè pou nou bay kòb sa pitit? Men ou di m ou leve kouri, lè w kouri a yo pa swiv ou? Yo pa swiv mwen, ok manman, men sa m di w. M ap vini, m pral kote patnè m anba la. M ap vini kounye a m ap poze w. M ap fini. Non, non, paske ou pa janm konnen si mesye sa yo pa t ap swiv ou. Bon, e si yo swiv ou, yo wè kote w antre? Ban m di w, ou mèt fin li Bib la, men m pral kote yon moun anba la. M ap vini kounye a la. Kounye a m ap vini manman, m ap vini kounye a. Dakò manman, m ap vini kounye a. Eh, oh Bondye papa. Oh Jezi papa. Mande w Senyè pwoteje pitit la pou mwen tanpri. Senyè wè l pa gen papa se mwen k manman mwen k papa mwen k lekòl mwen k manje mwen k kay mwen k bwè mwen k tout. M mande w pou pwoteje pitit la pou mwen Jezi. Senyè bon si mesye sa yo se kidnapè yo ye jan peyi a pa bon. Si se vòlè mesye sa yo ye Jezi bon èske yo pa wè kot pitit la antre Letènèl. Yeah, te gen friz ledi a, men menm m pa konn se sè la. Ye. Ann ale ansanm avè m. Pote fò n ale. Non, non, non. Ee, bòs la. E la, e la nèg yo te frize demwazèl la, wi. Damn, man. Damn, man. Yo, bòs, men gen san atè a, bòs la. Kon sa la? Wala, men yo fè nan tout kwen yo pou wè kote nou jwenn yo. Men gen san atè a la. Pase, nèg sa yo, yo konn fè sakrifis avè moun. Yo konn fè sakrifis avè moun, yo ka boule l wi. Se pou ban nou misyon bòs la, wè sa m di w la. Yo ka boule l. Anvan boule l, gade mesye. Misyon di nan men la bòs la. Chak nèg dèyè yon kote. Yo, bòs la, si nèg yo pa ka fè l mwen menm, m ap fann tèt nèg yo mwen menm, m ap fann tèt yo. Kiyès sa? Kiyès ki frape pòt la fò konsa? Se kiyès? Bonswa demwazèl. La m vini reponn bonswa la. Kote Jackson, li pa la? Jackson, li pa la non. Se kiyès k ap mande pou li silvouplè? Si Jackson pa la, di lè li vini wa di baz la te vin kote l la. Baz? Men pitit mwen pa nan baz. Mwen menm se kretyèn, pitit mwen se levanjil pitit mwen ye. Pitit mwen pa nan baz. Kòman baz vin mande pou li a? Bon m di w lè li vini pou di baz la te pase Non men pitit mwen pa nan baz madam, ou pa ka di ou vin mande pou pitit mwen e baz ou vin mande pou li. Li pa nan baz. Yeah manmi, pitit ou pa nan baz pa vre? Ok, sa l ye la, sa m wè la? Ok, pitit pa nan baz enben, di l konsa, pase kote bòs la tande. Ki bòs sa? Lajan bòs la l te pran. A bòs la, nou pa gen anpil bagay pou nou di avè w, ok? Manmi, pa gen anpil bagay nou vin di w la, ok? Enben kisa, kote pitit mwen an? Kote pitit mwen an? Sa m fè pitit mwen an? Lè l vini di l sa, di lajan bòs la te di avè l. Lajan bòs mezanmi, ki koze sa? Nan kisa m pran la a? Gade yo, gade eta yo, gade. Gade levanjil mwen ye, tande Bondye m ap sèvi.